Bonswa tout moun, se 2F La Chute ki ansanm avè nou pou yon nouvo videyo. Jodi a nou vin pale w de 4 siy ki pwouve nou ke 2020 an ka fini mal. Anplis, petèt ce sera la fin. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap di w abòne avè l pou te ka fè pati fanmi an. Touswit, ann antre nan videyo a. Les incendies Australie. N ap raple w pou septanm 2019 la rive fevriye 2020 an, Ostrali te pran dife. Kote dezè sa te gen plis pase 5 mwa, pa t gen okenn moun ki ka mete yon arè a dife sa. Plis pase 1 milya animo mouri, plis pase 200 milya de pye bwa ki pèdi lavi yo. Daprè ou menm, èske sa pa yon siy pou 2020? L'armée de canard en Chine. Pou 2020 an, Lachin fabrike yon lame ki gen plis pase 100 000 kana pou voye èd yo bay Pakistan, paske Pakistan te gen yon gwo epidemi nan kòmansman lane 2020 an ki tonbe sou li. Men. L'invasion des criquets. N ap raple w pou ane 2020 an, nan kòmansman, te gen yon pil krikèt ki te anvayi ann Afrik, presizeman Kenya, Etyopi e Somali. Krikèt sa yo te fè anpil dega nan 3 peyi sa yo, kote yo te tiye anpil moun, anpil pyebwa, anpil animo te pèdi lavi yo akoz de pil krikèt sa ki te anvayi nan ann Afrik. Kovid 19. Nou tout konn kisa pandemi sa reprezante nan mond lan, kote li paralize mond lan nèt, plis pase 1 milyon moun gentan pèdi lavi yo e plis pase 1 milya moun gentan enfekte nan pandemi sa. Pandemi sa tèlman tèrib, yo poko ka kontwole sitiyasyon l. N ap di w fè pridan avè l koz li danje anpil e toujou respekte konsiy leta ban nou yo pou nou te ka epanye nou de li.